chofè. Bese vit machin nan pou mwen frè m pran ti van. Machin sa ou chonje konbyen kòb ou te achte l? Wi o. Konbyen kòb ou te achte l? Nan tan mwen pran premye mwen, m te achte l 300 dola. Ok. Sa sou li m travay, sou li m manje, fè tout sa, men sa tounen bagay. Tanzantan l an pàn manje. Ok. Men jodi an la nou wè w ap fè yon dresay ladan l. Sa k pase? Sa atire atansyon nou. Wi, se nan mouda, donk li te kan m ap chite pou m pase dèyè yon kanntè, yon gwo kamyon. Epi sa a frape ladan l, epi kounye a m tou drese l. Joseph Ravil Amazan, aje 71 lane, orijinè vil Okay, achte yon machin pou 1500 goud depi plis pase 35 lane, se avè l l ap bouske lavi nan kapital la. Sa pale nou de li. Konbyen tan w genyen depi w gen machin sa? Machin sa e modèl 79. 79? Kisa w fè avè l kounye a? Taksi. Taksi? Ya. Men èske machin sa pèmèt ou pran swen timoun yo? Konbyen w genyen menm? M gen 5, men 5 la yo fin gran. Veyikil sa gen tout kalte non pou pasaje yo. Nou kwaze avè l. Genyen ki rele l depanè, genyen ki ba l non zorat, men se avè l li bouske lavi. Sitwayen sa, gras ak machin sa, aprann fè mekanik. Kidonk, machin sa se yon veritab lanmàn li ye pou li. 71 an. 71 an. Mwa jiyè sa ap fè 71 an. Sèl ti piti kounye a m vin mele avè l, paske lari a vin pa bon. Ok. M vin pa ka fè anyen avè l. Se vre pèsonaj sa pa gen tout konfò li ta swete. Men se ak machin 1500 pyas sa li reponn ak bezwen tout fanmi an. 5 pitit, tout deja fin lekòl, alòske pèsonaj lan di machin sa pèmèt li konstwi kay met madanm ni. Alèd de machin sa, li viv ak anpil espwa. Depi aprè 86 l ap manyen volan nan fè taksi, chèlbè pase l pa genyen. Tchyak nan tèt, 71 an, byen pòtan. Petèt ou moute l deja san w pa rann kont, ou kwaze avè l. Machin sa deja patisipe nan yon piblisite sèvis sikilasyon te reyalize ak komedyen Tonton Bicha, e se sou machin sa menm lè l t ap frape pou l di, Depi m maten m pa fè on goud. Sitwayen an vle retrase kiyès ki te chwazi machin nan nan epòk yo te vle montre wout se malè pandye ak prekosyon chofè dwe pran. Li te kòmandan Castro nan sikilasyon. E li menm li te di m ann al fè yon djòb, mwen konnen se yon djòb, talè gade se reklam l al fè. A machin nan? A machin nan, Dèlma 79. Dèlma 19. Dèlma 19. E li di kraze l non. Epi gade yon bann polis parèt. Epi yo di, polis Bicha di, a depi maten m pa fè yon goud. Epi film nan fini. 71 lane chaje ak rèv. Youn nan pi gran rèv li, se wè tout bon vre sektè transpò nan peyi Dayiti rive modènize. Joseph Ravil Amazan tout chofè rele l Tchaw di li kòmanse nan transpò an komen an 45 santim, pase nan 50 santim, tonbe nan goud edmi, rive nan 3 pyas. Pou koulye la, kous machin nan 50 pyas, bèt, moun, chita pil sou pil, youn makonnen ak lòt, ou pa ta di se konmkonm k ap goumen ak berejèn, pandan popilasyon an sanble ap tonbe an decheyans pandan tout transpò nan tout peyi ap modènize nan yon nivo estanda. Ricardo Simonis, Melody FM.